M ap vini wi. Menm ke nou pa wè m, m ap vini, m ap pran afè m yo. Bonjour, bonsoir, se Maya Ferry ki vin la jodi a, ki vin montre yon fi kòman pou l pran swen po l, kòman l ta, paske ban m di nou, m vin di nou, oh, m poko chante. Bonjou, bonswa. Bonjou, bonjou, bonswa. Lè m di bonjou, n ap di bonswa. Bonjou. Lè m di bonswa, n ap di bonjou. Bonswa. Non, wè, m pa menm sou san m la menm, so. Ban m rechante l paske nou pa repete. Ah, ban m kite nou tande, ban m kite nou reponn. E pa tout lè pou m anmègde nou. Ok. Bonjour, bonsoir, non m se Maya Ferry pou ou menm k ap gade videyo sa pou la premyè fwa. Mwen m se Maya Ferry, yon Ayisyèn k ap travay di, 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 di pou montre ke Ayisyen yo ka fè siksè tou nan YouTube, Ayisyen yo ka rive lwen tou avèk YouTube. So m pa mete ankenn anglè ladann, se kreyòl sèlman, envite manman w ki ka raz lakay li vin gade m, ou konprann, paske m pa di ankenn mo deplase, m pa di anyen, so nenpòt timoun piti. M gon zanmi m ki fèk fè m konnen l gon timoun 8 an, timoun sa se mwen li renmen, timoun sa se mwen Jezi oh sa fè m plezi, m pa ka tann pou m rankontre timoun sa paske m renmen timoun anpil ou konprann, e yon timoun mwen m enspire, so sa se yon timoun m ta sipoze konsidere, ou konprann sa m vle di la, e m kwè se pa sèlman timoun nan tou m enspire yon pakèt lòt moun, yon pakèt moun k ap ekri m pou di m yo renmen m e tou sa. Jodi a m vin fè nou konnen medam, ann, paske dèfwa, ban m di nou. E paske m konn konsa. Ou wè dèfwa m ka gen yon pwoblèm la oubyen m annik just jan m toujou di n nan videyo m bay tèt ou enpòtans, bay tèt ou yon ti tan, apresye tèt ou, pran swen kò w, w ap wè jan w p ap menm gen tan pou moun. Ou konprann sa m vle di a? Pa m di w pou bliye moun, arete nan tèt ou sèlman nan se pa sa. Se kòmsi bay tèt ou tan, ou konprann? Kounye a sa ap vin tou rete yon woutin pou w fè chak jou. Ebyen sa m ap tou di nou woutin Maya chak jou. Woutin Maya Ferry chak jou. M leve nan maten, m benyen. M gen pou m fè tout videyo sa yo pou nou. M leve, m benyen, m bwose, bagay sa yo. M toujou met sa nan ponytail because m pa ka benyen avè l konsa. M mete lon chou, so m mete lon chou apre sa. M al benyen, bagay sa yo apre sa. M just antre nan chanm mwen, m seche kò m. Lè m fin seche kò m, pou m byen di nou, lè m ap benyen m use Aveeno. M use gel sa. Li rele Aveeno. Ban m di nou, m pa konnen si gen moun ki gen menm po avè m. Po m tèlman frajil. Ou wè po m, li pa ka sèvi anyen avèk moun k ap sèvi koulè. Si m ap, si m use yon bagay la, ou wè pou l fè moun chanje koulè po m ap gen, pi mal po m pa nan tann. Kote l bagay la swa m kòmanse fè bouton oubyen ou wè po m kòmanse plise tankou granmoun. Ou konprann sa m di w lan? Sa fè m gentan konnen sa pa ale avè m. Aveeno se aprè savon Idòl m te konn use. Dèfwa m wè savon Idòl la rete, gen de lè figi m baga, gen de lè figi m like, ah, you know what, savon Idòl la genlè e pa li tèlman. E m vin ap use Aveeno. On lè m achte yon savon Aveeno, m ap use li. But manman m toujou ap prete atansyon. Manman m di, oh, savon sa fè w byen. M di, ah, ok. M pa menm achte l ankò. Lè m achte, m kwè m achte Idòl ankò. Apre sa, m vin achte jèl Aveeno a. Lè m achte jèl Aveeno a pou m benyen, ou, m kòmanse benyen avè l, but I'm like, m pa menm prete atansyon. E lè m wè m kòmanse gen yon semèn, I'm like, wow. Paske figi m on jan, si n gade byen, lam on koulè, figi m konsa natirèl. Lam on koulè, sou do nen m la, dekoupe la, gon lòt koulè, la on koulè, but li still natirèl, m pa ka fè anyen, e kòmsi yon moun ki leve, m gen anvi, m gen anvi nan kò m, sa vle di gen dwa, you know, moun fèt avèk anvi, se natirèl, sa vle di se koulè sa, yeah, figi m ye, si w gade byen, lam on koulè pi nwa, la, but e pa kòmsi ankenn bagay like pi grimèl bagay sa, but li just natirèl. Ebyen se konsa. Kounye a lè m fin achte jèl Aveeno a, m achte krèm Aveeno a. Lè m fin benyen, m pran ti krèm Aveeno a, tchout, sa m renmen avèk krèm Aveeno a, m pase l nan figi m nenpòt lè tout jan because li pa gra. E pa yon krèm kòmsi ki gen lwil, kòmsi ki ka fè figi w gen lwil bagay sa yo. Figi m te konn sèk tou, m pase l li bon. E pa kòmsi w pase l, lè w fin pase l ou santi w pa gen anyen nan figi w. Li just kite figi w natirèl e l kite figi w kòmsi w pa t gen anyen ladan l, li just kite l natirèl. Aveeno a fè m byen anpil. On moun ki gen skin, ki gen po li sansib menm jan avè m, ki pa ka sèvi avèk bagay k ap chanje koulè po moun, on bagay ki gen anpil pwodui chimik ladan l, eseye Aveeno a. Eseye Aveeno. Aveeno a bon pou mwen, l fè m byen, so m itilize Aveeno a nan figi m, nan lestomak mwen, lam yo, m itilize Aveeno nan vant mwen, nan do m, kote men m ka rive. Dèfwa m use nan tout kò m. But, gade jan ti Aveeno an ye. M konn pa use it because m kwè sa vann, I don't know, 11 dola oubyen 8 dola oubyen yon bagay konsa because jèl pou benyen an vann 12 dola. Sa vle di 12 dola konbyen? 12 dola, 13 dola, konprann lè sa. Because m pa ka ap achte sa toutan, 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 because gade jan kò m pran yon pakèt krèm lè m ap pase krèm. Kounye a sa m fè? M use Vaseline. Nou sonje lè Fantom te brile a? Li di men se Vaseline ki geri figi l. Vaseline bon anpil, li natirèl. Kote m pase Vaseline nan li menm se nan pye m. Nan pye m. Lè w wè m mete l nan pye m, m mete chosèt. Ou konprann? Sa e plis kote pou moun fredi yo. So, m fini avèk sa m mete l la. Vaseline nan, m just pran l, m pase nan pye m, anba plan pye m. Paske m pa fè pye m, m fè pye m lè summer. M kite pye m toujou, paske pye m toujou nan bòt oubyen l toujou nan bagay. Sèl si m lakay la m met sandal, e lè m gen sandal, m still gen chosèt. Paske li fè frèt. So, m pase Vaseline nan nan pye m, m mete chosèt ladan. So, e kòmsi w ap prepare pye w pou lè summer, kòmsi w met pye w deyò, pye a vin bèl bagay sa. E pou sa m use Vaseline. But m konn use Vaseline tou nan dèyè m. M pase l, you know, ah, ale. Babay. Apre sa, sa se yon ti lwil m achte sou sit Ainana. Si nou pa konnen l, m ap mete link channel li anba. Ainana se nan men l m t achte chèn ki gen non m nan, bagay so Ainana gen yon pakèt bagay l ap vann. So, sa se yon ti lwil m achte sou bagay Ainana ki fè cheve pouse. Kounye a m achte ti lwil la vrèman vre. Bò tèt mwen, m poko gon semèn ap pase ti lwil la. M pa kache di nou, si nou vle achte ti lwil la, l ap di bagay ti bò tèt la, ti cheve yo kòmanse byen pouse. So, depi m fini tou, m pase yon ti lwil bò tèt mwen, you know. Apre sa, ti bagay la piti, m di Ainana genlè se yon gwo bagay pou l ta fè mwen. Sa li vann 8 dola. Pri a tou sou li. So, ou ka fè yon sèl peze l, ou fè 3 ti twit, ou mase tèt ou avè l, tou sa. Lwil la bon anpil. E l gon ti Vicks ladan l, li fè cheve m santi m fre, you know. E konsa, e m vin di nou kòman pou nou pran swen nou tou. Sa se woutin mwen. Apre sa, m just mete rad sou mwen. Ah, ban nou yon ti sekrè, m pa twò renmen kite soutyen sou mwen. Sitou lè m nan kay, m just santi l, ah, ok, m pa, ban m ban nou yon blag. M konn ap sot legliz oubyen m deyò, depi nan machin nan, m gentan tou retire l. M pa ka sipòte soutyen, m pa konn sa k fè sa ye non. Li nwi m. Ban m di nou. M mete rad sou mwen, you know. M just renmen, m pa, m vin di nou la, e pa kòmsi gen yon pakèt lajan pou pran swen kò w, se pa sa. Se pa sa ki pou pran swen kò w. Make sure w benyen, tankou mwen menm, pou m benyen l pa ban m 5 minit. M annik prrrr m benyen. Selon jan w benyen, ou ka benyen yon lon, prrrr, ok. Mwen m konnen m pa benyen byen, ok, ok. But gen de lè, m pran san m, ou konprann, m foubi, bagay sa yo, m benyen. Sa m vle di nou, nou ka wè dèfwa, dèfwa m pa gen zong, but dèfwa tou m gen zong. E kòmsi e selon mood mwen, selon jan m santi m, m fè zong mwen, m ka santi m bezwen, you know, mwa sa m just bezwen, ok, you know, girly, bagay sa yo. M se yon fi, but m just bezwen extra, m just mete zong. E tankou sa e maten an, m re al fè l. Kòm nou ka wè background lakay mwen, kòmsi chanm mwen renmen yon pakèt koulè, so pa panse anyen dot. Se koulè mwen renmen, m renmen yon pakèt diferan koulè, e sa k fè kè m kontan. So, e sa k fè m mete koulè yo konsa. Sa m ap di nou, sitou Ayisyèn yo, fè tèt nou plezi. Fè tèt nou plezi nan ki sans? M ka konprann nou pa gen lajan. But ou wè dèfwa w ap di w pa gen lajan, lè w ap gad konbyen kòb ki gentan pase nan men w pou yon mwa, ou di, wow, m te gen lajan wi. M ka konprann nou toujou bezwen rad, nou toujou bezwen bagay chanje, but nou pa bezwen toutan ap achte yon bann bagay ki chè or something. For example, mwen menm m se yon vintage girl. Vintage girl, vintage se kisa? Kòm se bagay ansyen tan. Tankou ban m montre nou yon chemiz. Tankou wè chemiz sa, m achte l maten an. M renmen koulè la, ou konprann sa m di w la? M renmen materyèl la, m renmen koulè la. Nan pa menm ke materyèl la pa bon, e pa kòmsi m neglijant non. M ka just bezwen al yon sèl kote, ou konprann? M wè yon koulè bagay m renmen k pral avè m, m just achte l. Li te vann 6 dola. M jwenn li nan sale pou 3 dola. So, boom. Ou wè si m annik mete sa la avèk skirt koulè mwen, m just mete ti chèn Aina, m t achte sou sit Ainana, m just mete l, met sa. M renmen mete bagay off shoulder. Sa vle di, lè m met chemiz sa, m ouvè l pou l rete la m konsa pou l pase la, you know. Ti chèn nan nan mitan, apre sa m just mete pantalon stil, stil lontan yo, ou konprann? M just se yon vintage girl, m renmen bagay ki fè stil ansyen tan, ou konprann? Bagay ki look lontan, vye moun pa ta renmen e li m renmen. So sa se stil mwen, tankou w ka wè dèfwa m mete pantalon pye ki laj yo, se sa m renmen, ou konprann sa m di w la? Sa m vle di w, dèfwa kòmsi, menm ke n ap travay isit, gen travay ki pa vle zong, gen travay ki pa vle kitèks, but ban m di w, ou ka just ale w mete baz, ou konprann, baz la pa parèt, so, eseye fè, w ap wè, paske trust me, Ayisyen pa, e kounye a Ayisyen vin a, toutan, m konnen gen Ayisyen, moun ki gen lajan lontan k abitye fè zong bay so, but lè w wè tan ap evolye konsa, mache avèk le tan. Ou konprann sa m di w la? E pa kòmsi m ap di w mwen menm vintage, bagay sa yo, m kite bagay old. E pa konsa non. Sa vle di mwen m renmen, trust me, on moun ki vintage girl just like me, bagay vintage chè, trust me. Ou wè bagay ki look old kounye a yo chè, ou ka wè sa. Bagay ansyen tan yo kòmanse chè, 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 chè. Konprann sa m vle di w la? Fè tèt ou plezi, kòmsi al fè zong ou, ou konprann? Paske w ap, detan w ap fè sa yo, w ap santi tèt ou, ou p ap panse avèk anyen lòt. W al fè zong ou, ou chanje koulè zong ou, ou just ap panse a tèt ou, dèfwa pou free tèt ou, dèfwa ou gen too much. E pa m ka konprann ou pa gen lajan, m ap pale w de si w genyen, e pa bezwen gen anpil tou, just al peye. M konnen pi mal Ayisyen gon mòd, sitou manman m, oh mwen menm lajan sa w mèt ban mwen l because Ban m di w, sa se yon lòt bagay. Ou pral fè zong ou pou kont ou, foubi dèyè pye w, avèk ou chita, ou ka nan telefòn ou, on moun ap bagay pye w, you know, ap fè masaj pou pye w, ou konprann? Sa vrèman diferan. Li pa menm jan avèk tout lòt bagay yo. Ou konprann sa m vle di w lan? So, se konsa, kòmsi pou pran swen kò w, kòmsi toujou make sure ou pase krèm nan men w, kòmsi dèfwa fò w bade. Santi kò w, ou konprann sa m di w lan? Santi like, and pou kòmsi dèfwa cheve, e pa tout cheve ou bezwen like, ou bezwen pou w ap mete bundles, ou bezwen pou w ap mete cheve, ou bezwen pou, non, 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 non. Ou wè dèfwa cheri, menm ti cheve lèd ou gen k pa menm ka penyen penyen. Lave cheve w, lè w fin lave l, mete rens pou byen bagay mase anba po tèt ou. Lè w fin eseye achte jèl, menm ke jèl nwa Ayiti, eseye pran jèl la kouche cheve w, fè yon ti chou natirèl, kite cheve w natirèl, pa son,